menm? Chè, yon mizè m ap pase la. Grip la pase kounya papa, grip la pase menm. Grip la ban m yon ti souf papa. Te ban m yon frap papa devan fanm nan. Te wote papa. Yo tout moun di m santi fò. Pase dewodoran ba bò. Fanm sa Jèn gason ye men. Fanm wè k pa t vle anbrase m nan. W ap santi twalèt. Fanm wè k pa t vle anbrase m nan. Sa k pase? Madi swa m tèlman frape fanm sa. Ou serye? Ah, ou pase dewodoran kounya. Se konsa. Yo m sou son dewodoran nan bouch mwen menm. Ou te resi benyen? Wi, te resi benyen. Yo! Monchè, yo pa jan bagay yo vin difisil menn an Ayiti. Ah, on dewodoran k difisil pou m met anba bwa m. Yo! Mache a misye. Oh! Yo, sa k gen la? Sa k fè? Chilo, sa k pase? Sa k gen la? Sa k gen la menm? M gen pwoblèm, monchè. Fanm nan kite w tout pwoblèm. Se pa yon bagay pwoblèm. Ou konnen e baz ou m ye, tout pwoblèm e baz la genyen pou nou tout. Non, m pa t janm di Lobi a fè m konn Lobi on pale li. Ah wi, bouch misye cho. Kite misye, paske lè l di m li vòlè, mwen m ap fè moun boul li. E sa wi. Tou ap vòlè bagay moun sou Dèlma. Nèg la pa vòlè, nèg la pa vòlè. Depi nèg la gen pye recho nan djòl li, l ap tripotay. Ale, yo. Yo, yo, se di, mesye m ap vini, m gon bagay pou m di w menn. Vini m di w. Ou pa vle ou pa ka pale la? On bagay m di w, m pa bezwen lòt nèg konnen menn. Vini m di w. Kite misye ale menn. Kite misye ale. Yo menn. Sa w gen la menn? Yo, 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 yo. Pale avè m, sa w gen la? Depi lè m fin koupe madan Lobi a menn, tout pwèl nan moun devan m fin rache nèt. E pa de mòpyon non menn. M gon raj, e pa de mòpyon non. M konn annik gade m wè ap kouri. E sa k fè m ap di nou frè a wi menn. Depi lè m fin pran pati pa m nan tou menn, tout pwèl mwen e tonbe l ap tonbe wi menn. Ou gen tou? Nou gen menm bagay wi menn. Ou pa konnen menn, m te koupe madan Lobi a tou menn. Men yo sa k pase nou pral gen yon ti kleren, yon ti sitwon, nou ba li. Tonnè boule m, tonnè boule m. M panse sèl mwen k genyen li menn. Si pwèl nou ap tonbe konsa, devan Lobi cho.